Medam, mesye, tande byen. Pa bliye se zanmi w Calibre Joseph Haute, tande byen medam, mesye. Jodi a, m ap di nou bonjou, bonswa, sa pral depann nan ki lè w ap gade emisyon sa. Emisyon sa, li rele La Jeunesse Réveillez-vous. Jodi a, mwen pral pale nou de lanmò, medam, mesye, kote ke nan emisyon La Jeunesse Réveillez-vous, mwen pral fè nou konprann yon pakèt bagay ke nou menm jenès la, nou pa baze sou sa, nou pa vle konprann de bagay sa yo. Gen yon pakèt moun k ap di, poukisa lè yon moun mouri, lè moun sa mouri, li gen yon pakèt pouvwa. Menm ke moun sa pa t yon moun ki te mistik, menm ke moun sa pa t levanjil oubyen moun sa pa t gen de konprann, men imedyatman ke l mouri, li soti nan kò fizik sa, gen de bagay li kapab fè, gen de pouvwa l vin genyen. E jodi a, se sa yo ke mwen vin pale ansanm avè nou, medam, mesye. Mwen vin fè nou konprann ke lè yon moun mouri, nanm moun sa pa travèse, ki dega nanm moun sa kapab fè sou tè sa, si moun sa se te yon moun ki pa t gen bon entansyon, se pa t yon moun ki te gen bon e konprann sou tè sa. Pa bliye se zanmi nou, Calibre Sans Faute, mwen pral detaye tout bagay sa yo ansanm avè nou, medam, mesye. Paske gen moun ki pa vle konprann fenomèn lanmò a, medam, mesye. Lè yon moun mouri, nanm li pa travèse, nanm li pa kontinye wout li, gen yon pakèt bagay li ka fè sou tè sa. Ok? E sa se yon emisyon ke mwen lanse, n ap jwenn li sou paj sa ki se Calibre Sans Faute sou Facebook, e n ap jwenn li sou YouTube, sou yon paj ki rele Kalibrezo Media Kreyòl. Mwen vle e fè de pataj konesans espirityèl ansanm avè nou, chache konprann de fenomèn epi vin pataje yo ansanm avè nou sou paj sa ki se paj Kalibrezo Sans Faute lan, avèk paj YouTube lan ki se Kalibrezo Media e Kreyòl. N ap jwenn Kalibrezo Media Kreyòl la trè byento sou Facebook, men nou poko gen chan, nou poko mete l sou Facebook. Enben ok, ann ale. Gen yon pakèt moun, lè moun yo mouri, medam, mesye, kote ke moun yo panse se a antere moun nan, e fin antere l, epi se tou, pa egziste yon pakèt, pa egziste anyen ankò. Moun kretyen yo, levanjil yo, relijyon yo, se sa yo fè kwè. Yo fè kwè depi moun nan fin mouri, ou fin antere l, se tout dènye bagay ou te kapab fè pou li, moun sa pa egziste, pa gen egzistans li nan mond sa ankò, ki se mond fizik la. E tandiske moun sa, lè yon moun mouri, li egziste ni nan plan sa, ni nan plan espirityèl la, ni nan plan mond sa yo rele mond envizib la. Tande byen, medam, mesye. Gen yon pakèt moun, youn nan pwen ki pi enpòtan ke mwen vle devlope ansanm avè nou, se lè yon moun mouri, kòman fè lè l te sou tè a, li pa t gen kèk pouvwa. Men imedyatman moun sa vin mouri, li posede de pouvwa. Pa egzanp, moun nan gen dwa mouri la, pitit li al kote li antere a, li limen yon balèn, li jete yon dlo si l konnen, epi manman oubyen papa vin fè l kado yon boul bòlèt. Oubyen yo te vin tann yon poud pou li devan lakay li, pandan yo te vin tann poud lan pou li, li pou wè se mò manman ki vini, ki voye yon dlo, oubyen ki vin fè yon demagoji devan kay la, epi l pa pran nan poud la, oubyen l te pran nan yon poud, epi l gade l wè se mò manman oubyen mò papa ki vini, ki vin fè yon trètman pou li nan dòmi, oubyen se mò manman sa ki vini, ki vin pale ansanm avè l, ki di l men tèl kot moun pou l ale, pou yo vin fè yon trètman pou li. Hein? Ebyen, poukisa lè yon moun mouri, lè moun yo pral, pa egzanp, si gen moun ki gen madanm yo oubyen mari yo mouri, lè yo pral nan simityè ansanm avè yo, fi an pa chwazi ale. Se paske yo konnen mò sa, li gen de pouvwa, gen de bagay li kapab fè. Enben, poukisa larelijyon li menm oubyen yo fè nou konprann ke lè yon moun mouri, se antere moun nan, epi se fini? M sonje yon lè, pandan ke m te andeyò lakay manman mwen, mwen t al vizite, te gen yon moun ki te mouri, yon lòt te koupe tèt li. Pandan lòt la te koupe tèt li a, lè yo fin antere mò sa, mò sa li menm, li t al chache bay tèt li jistis kote ke li t al veye moun sa. Lè moun sa li menm si l pa t twò, moun sa te gen sou li, lè yo t ap eksplike m istwa, manman m t ap eksplike m istwa, kote ke moun sa li menm, lè yo, e pa t manman m ki t ap eksplike m istwa, se lè ke m t al andeyò kay kay granparan m yo, epi kay yon tonton m, epi yo t ap eksplike m istwa. Epi lè moun nan fè sa, l leve tèt li, li wè se on mò, on moun san tèt ki leve yon manchèt pou koupe tèt li. Sa vle di mò a vin bay tèt li jistis. Oke. Ebyen, poukisa moun ki levanjil yo, yo toujou ap di Dye Jakòb, Dye Abraram nan? Dye Abraram nan, se Dye nasyon an. Poukisa pa di Bondye an swa? Sa vle di ke nan lanmò, sa yo fè nou konprann de moun ki mouri an, se pa sa l ye. Se sa k fè w ap wè, mwen menm lè m ap gade nan peyi blan yo, jan yo trete mò, jan yo trete moun ki mouri ak Ayiti, se de bagay diferan. Lè yon moun mouri, moun nan pa fini. Lè yon moun mouri, moun nan still toujou la. Bon, m pral di nou yon bagay, gen de ta moun, lè yo mouri, sa pral depan de jan yo mouri an, jan mò a fèt la. Moun nan rete la. Si, paske m pral di nou yon bagay, gen moun, lè yo mouri, si yo pa mouri mò Bondye oubyen se pa lè yo ki rive pou yo mouri, nanm lan ap rete la vagabonde ansanm avè nou la. Kounye a la, lè l ap rete vagabonde a, li deside rete a. Si l pa deside kontinye fè wout li ta sipoze fè a, li rete la, l ap vagabonde pami lòm. Li ka fè sa l vle wi. Li ka fè sa l vle. Depi l jwenn opòtinite pou l fè kèlke bagay, l ap fè l. Paske l la pami nou sèlman se kò a l pa gen. Se kò fizik la l pa gen. Sa vle di kò sa, se yon nanm ki anndan l. Li gen yon nanm k ap dirije l. Ou konprann? Se sa k fè ke mwen menm, mwen lanse emisyon sa, e kote ke mwen vle pataje de twa videyo ansanm avèk nou. Mwen vle ke jenès lan konprann kisa sa vle di la spiritualité, kisa sa vle di konprann sa k ap pase devan je nou nan mond lan. Paske gen yon pakèt bagay k ap pase la, se jis nan wayòm dè mò yo soti. Konprann? Gen yon pakèt bagay k ap pase nan devan je nou la, kote pou nou konprann yo, nou pa ka konprann yo. Pa egzanp, gen moun, manman yo mouri, manman yo vin fè yon siy, gen yon malè k pral rive yo, yo menm yo pa ka konprann si malè a pral rive yo. Hein? Yo pa ka konprann si malè a pral rive yo. Pa egzanp, moun nan gen dwa gen machin li la, l ap soti, li pral regle yon bagay, li gade li wè machin nan pa ka start, li panse se yon lòt pwoblèm li gen, e tandiske se yon mò bò paran l ki vin fè l konprann ke l tann avan w soti, tann kèlke minit, oubyen tann de twa inèdtan, konprann, tann de twa zèdtan, tann yon jou, tann de jou. Èske n konprann sa m ap di nou an, medam, mesye? Sa vle di ke yon jèn, ou dwe konn sa ki vle di, ou pa sipoze, ou pa bezwen rantre nan bagay la pwofon non. Sa vle di gen de bagay ou sipoze konnen. Pa egzanp, lè m ap gade nan peyi sa yo, chak mwa, moun nan pran yon pake flè, li pral depoze devan tonm manman l. Si l pa fè l, li voye pitit li. Si pitit la pa fè l, yon lòt moun al fè l kanmenm nan fanmi an. Se pa paske yo pè mò a. Se pa paske yo pran sa kòm se yon idòl oubyen yon doktrin. Non, yo konnen ke mò sa a, li la pami yo. Li kapab ede yo avanse. Li kapab ede yo fè pwogrè nan lavi yo. Gen anpil moun k ap di, sa m ap di la, sa misye bon, misye pran mikwo, li vin devan bagay sa, l ap di konsa. Non, nou p ap konprann. Se sa k fè w ap wè ke jounen jodi a nou la, nou bliye zansèt nou an Ayiti, tout zansèt nou yo. Men, koup di mond la vin fè n konprann sa la. Lè yo vin retire vètyè yo nan mayo jwè yo, tout moun revòlte, yo vin konprann kisa sa vle di zansèt. Zansèt nou yo se mò yo. Zansèt nou yo se mò yo. Ki kote mò sa yo ye? Yo nan wayòm dè mò. Yo tout nan pozisyon pèsonèl yo. Yo tout nan pozisyon, sa depan de sa ke yo te fè sou tè sa. Sa pral depan de kisa yo te fè. Konprann? Sa yo te fè sou tè sa. Konprann? Antoulèka, e m pataje ti videyo sa ansanm avè nou. E kote ke gen anpil moun ki pap konprann si mò yo, yo enpòtan pou nou pale avè yo, yo enpòtan pou nou konprann mesaj yo, yo enpòtan pou nou, bon, gen moun k ap di yo se levanjil, m pa pale pou moun ki levanjil yo. Mwen m ap pale pou moun ki vle konprann chemen de vi yo, ki vle konprann kisa lè si y ap soufri kòman pou yo soti tèt yo. Paske ou gen dwa ap soufri la, tandiske mò manman w, mò papa w, oubyen yon kouzen w, frè w ki te mouri kapab debloke w, koz ou pa konprann de mesaj li voye ba ou. Konprann? Sa pase konsa. Konprann? Sa k fè m fè videyo sa jodi a la, se pou m kapab, m p ap fè yon sèl videyo de sa, m ap pale de sa toujou. Kote ke m pral pale, m pral fè nou konprann ke gen anpil moun, lè yo mouri, yo rete vivan pami nou, yo gen pouvwa. E sa m ap di anpil moun konnen l. Yo konnen gen yon pakèt moun la, lè yo mouri, si moun sa yo se kò a ki ale, men yo rete la pami nou vivan. E si nou entèpele yo, n ap wè yo. E si nou mande yo de bagay, y ap fè l avèk de zechanj. Konprann? E mò yo, si yo gen anpil pouvwa. Paske si n ap fè rechèch, dayè, m fè videyo sa, se jis pou m lanse emisyon an, paske emisyon an rele Lajenès Reveye w, e se jis pou m te kapab lanse emisyon an. Konprann? E m ap kontinye pale ansanm avè nou, n ap wè sou chanèl sa ke m di nou an ki se Calibrizo Sans Faute, epi sou YouTube, n ap jwenn emisyon sa sou Calibrizo Media Kreyòl. Ok, medam mesye, babay tout moun, n ap wè nan lòt videyo ankò, m renmen nou, babay, ok. Sa se zanmi nou Calibrizo Sans Faute.